Bonjour à tous, byenvini nan aktyalite foutbòl sou Footbology. N ap demare avèk yon move nouvèl pou Inter Miami e seleksyon Ajantin de foutbòl la. Pandan chanpyon an tit MLS la ap pare pou demare sezon li 22 fevriye ak yon deplasman kont Los Angeles FC, Lionel Messi ta sanble p ap fè vwayaj la. Klèb floridyen an konfime kapitèn li an blese san li pa bay dat presi kilè li kapab retounen. Selon kominike ofisyèl la, Messi soufri yon elongasyon miskilè nan tandon jarèt goch li, yon blesi li pran nan yon match chofe jarèt kont Barcelona SC nan peyi Ekwatè. Sa ki rann li pa t antrene mèkredi 11 fevriye a, men pito li t al fè kèk egzamen medikal siplemantè pou konnen kòman tout bagay ap dewoule. Sa ki pi enkyetan an, se ke finalisima kont peyi Espay la pwograme pou 27 mas k ap vini la a ki parèt an danje. Inter Miami li menm bò kote pa l ap jere dosye a avèk anpil prekosyon, men kesyon an rete ouvè. Nan ki eta Lionel Messi ap ye pou gwo randevou entènasyonal sa a fas a Lamine Yamal? Nan Premier League la, Sean Dyche revoke nan mitan lannwit. An Angletè tou, Sean Dyche pèdi djòb li nan yon sikonstans ki parèt frape anpil moun. Aprè yon match nul 0-0 lakay li kont Wolverhampton, Nottingham Forest ki plonje nan 17 èm plas nan Premier League la pran yon desizyon radikal. A 1 è 30 nan maten, klèb la revoke Dyche ki te ranplase Ange Postecoglou sèlman kèk mwa avan, an oktòb 2025. Nan yon kominike trè frèt, Nottingham Forest remèsye antrenè a e swete li bòn chans pou laswit. Nan Real Madrid, Arda Güler malèz, akizasyon asèlman, s on dosye ki grav. Arda Güler, jèn pwodij tik la, ap viv yon peryòd nan Real Madrid e daprè moun ki te dekouvri talan sa a, pwoblèm nan pa sèlman sou teren. Achte an 2023 pou 26 milyon ewo, Arda Güler gen yon statistik ki parèt onèt pou sezon an avèk 3 gòl e 12 pas desizif, men nan Real Madrid sa sanble pa sifi. Aprè yon move match kont Valence, laprès pa t pase endiferan. Epi moman ki revele tout bagay nan Lig dè Chanpyon se kont Benfica. Lè Arbeloa te ranplase l nan 78 èm minit, kamera yo te fikse fraz sa nan bouch li ki te di, Poukisa se toujou mwen menm? Selon Serra Pekmezi, ansyen responsab Fenerbahçe a, se pa yon aksidan. Li akize vestyè Real Madrid la de asèlman moral. Li pale de gran jwè ki gen ego sidimansyone ki pa aksepte evolisyon jèn jwè a. Li menm lye atmosfè toksik sa a avèk refi Jurgen Klopp pou te pran tèt Real Madrid epi depa Xabi Alonso. Dosye sa a fè anpil bri nan laprès e poze kesyon tou de fason kòman Real Madrid jere jèn talan li yo. Liverpool pare pou frape fò pandan pwochen mèkato k ap vini la a aprè Jérémy Jacquet, Jules Koundé vin nouvo gwo sib Reds yo. Selon Daily Mail, chanpyon Angletè an tit la pare pou depoze 80 milyon ewo sou tab FC Barcelone pou ta gen sèvis Jules Koundé. Ofisyèlman, Barcelone pa vle vann jwè a, men pri sa a, li mande anpil refleksyon. Jules Koundé te rive nan FC Barcelone an pwovnans de FC Séville pou 50 milyon ewo. Li te deja sou lis plizyè ekip nan Premier League la, sitou Chelsea ki te deja enterese. Kesyon, Èske Barcelone ka refize yon chèk konsa pandan l ap travèse yon kriz finansye? Nan Paris Saint-Germain, Luis Enrique vire fizi chas li sou Real Madrid. Aprè li fin mete anpil pale anpil nan Barcelone avèk rekritman Dro Fernandez la, Luis Enrique vire je l sou Real Madrid kounya. Selon Defensa Central, antrenè PSG a se gwo fanatik Rodrygo Goes. Pou li menm, brezilyen an se jwè Real Madrid ki ka pote pi gwo enpak imedya nan pwojè li a nan Paris Saint-Germain. Luis Enrique ta deja sonde Nasser Al-Khelaifi sou posibilite a. Real Madrid bay Paris Saint-Germain Rodrygo, sa sanble trè konplike. Nan peyi Japon, règ yo chanje, pa gen match nul ankò. Nan sezon 2026 la, J-League japonè a elimine match nul. Si yon match fini egal nan pandan 90 minit, yo prale nan tirobi dirèkteman. Ekip ki fè viktwa a ap gen 2 pwen, ekip ki pèdi a ap fini avèk yon pwen. Objektif chanjman sa a se kreye plis spektak nan jwèt la pou mete plis tansyon antre ekip yo epi evite fè mwens kalkil. Premye jounen an deja montre sa, paske Vissel Kobe bat Kyoto apre tirobi epi pran 2 pwen. Se yon eksperyans ki kapab chanje oubyen divize mond foutbòl la konplètman. Nan Manchester United, Gary Lineker detwi Ruben Amorim. Gary Lineker depi lontan refite pou moun ki pa janm mezire pawòl li, e fwa sa a li vize dirèkteman Ruben Amorim atravè Kobbie Mainoo. Depi lè Michael Carrick rive sou ban Manchester United la, Mainoo tounen yon patwon. E pou Gary Lineker, sa pwouve yon sèl bagay, Amorim te kraze yon ane karyè jèn jwè anglè a, e menm deklare, Si m te Mainoo, mwen t ap mennen Amorim lajistis. Li pale de yon jesyon katastwofik de yon jèn talan ki bloke san rezon e deklarasyon ki fè anpil bri e ranfòse kesyon sou eritaj Amorim kite nan Old Trafford la. Ann Itali, tansyon an pa sispann monte nan Napoli ki elimine nan Koup Itali pa Como e elimine nan Lig dè Chanpyon. Napoli ap viv yon sezon ki vire vrèman mal. Aprè kontwovès abit kont Como, Antonio Conte eksploze, ensilt, presyon sou var e jès agresif, tout sa yo te filme pandan evolisyon match sila a. Kounye a, Federasyon Italyen an deja ouvri yon ankèt, Conte kapab pran match sispansyon oubyen peye gwo amann. Aprè 5 an batay, se pratikman ofisyèl Super League la mouri. Dènye sòlda a ki se Real Madrid anonse li jwenn yon akò avèk UEFA e li kite pwojè a. Aprè 5 ane gwo gè legal, gwo gè nan biwo leta, Florentino Perez depoze zam ni. UEFA avèk EFC ak Madrid pale de byennèt pou foutbòl ewopeyen an, merit spòtif ak eksperyans fanatik yo. Yon dosye ki fèmen men ki pral toujou make listwa foutbòl modèn nan. Se la nou mete yon fen nan aktyalite foutbòl pou jodi a. Mèsi paske w te branche. Nou kase randevou pou demen maten pou yon lòt edisyon.